Ok, lè w di qui suis-je, èske w janm pran yon ti tan pou w fè yon analiz de baz pou di kiyès mwen ye? Kiyès mwen ye? Paske w se yon towo w ap viv, ou pa gen okenn esplikasyon de ou. Men, soyez conscient, poze kesyon sa, kiyès mwen ye? Alò, pèmèt mwen di w byen, selon le livre de la Genèse, chapitre premier, le verset 26. Men kisa pawòl la di? Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, et qu'il domine. Sa vle di kisa? Bondye, lè l te fin kreye syèl la avèk tè a, li te kreye tout sa ki te ladan l yo, li te di yon lòt bagay. Lè l te rive pou l te kreye yon èt ki sanble avè l. Li te reyini ansanm Latrinite, li te di egzakteman, An nou fè lòm sanble avèk nou, sanble avèk nou, an nou fè yo resanble nou, an nou fè yo gen resanblans nou, pou yo kapab domine. Ok. Li di ke, faisons l'homme à notre image. Alò, à notre image. Nan imaj, ki kote ou kapab jwenn imaj? Se nan yon foto. Nan yon foto ou kapab jwenn yon imaj. Ebyen, natirèlman, si ke Dye di, faisons l'homme à notre image, kidonk, Bondye ap fè yon kopi de li. Bondye ap fè yon ekstrè de li. Ebyen, l ap fè yon ekstrè de li, ki se lòm. Sa vle di ke Bondye fè tout fason ke li ye a, epi l fè lòm konsa, natirèlman, pou l mete w sou planèt tè sa a. Li di, faisons l'homme à notre image et notre ressemblance et qu'il domine. E ou kapab fè yon eksperyans. Eseye jete yon koudèy nan yon miwa. Si w pa vle wè Dye, moun w ap gade a, miwa w ap gade ladan nan kraze l. Tande byen, si w pa vle wè Dye, ou pa ta renmen kontre avèk Dye, pa janm gade devan yon miwa. Donk, à vous de choisir, de dire kiyès ke w ye. Chak moun ki egziste se yon Dye. Men se à vous de choisir de dire kiyès ke w ye. Ok. Wi, lè w ap gade devan miwa, ou wè se menm ou menm nan ki devan miwa. Kidonk, lòske Dye te di, Faisons l'homme à notre image, li vle di, ban m kreye yon lòt dye, ban m kreye yon lòt dye sanblab avèk nou. Ban m kreye yon lòt dye sanblab avèk nou. Bondye kreye pwòp tèt li ankò ki se nou menm. Lè Dye rete anwo nan syèl la, li di ba l gad kòman l fò, ba l gade kòman l pwisan, enben se lòm ke l gade, paske nou menm nou se la prunelle, nou se la prunelle du yeux de Dieu. Sa vle di kisa? Nou menm nou se kòmsi kreyati plis mèvèyez, nou se kreyati e ke Dye fè espesyalman pou domine. Enben m gen dwa di w, lè w di qui suis-je, ou se kreyati de Dieu. Ou se kreyati de Dieu, donk ou se limaj de Dieu, ou se limaj de, donk ou se pòtrè avèk Dieu. Dieu kreye yon lòt li menm, li mete sou planèt tè a, li kreye w. Enben jodi a, si w pa t konn sa, vin fè w konn sa, ou se kreyati de Dieu, ou se imaj Bondye Toupwisan ki anwo nan syèl la. Li enposib si w ap viv sou planèt sa pou w pa ta konn kiyès ke w ye. Li enposib si w ap viv nan moman sa pou w pa ta konn kiyès ke w ye. Mwen vin di w jodi a, ou se imaj Bondye Toupwisan, men èske reyèlman ou reflete la gloire de Dieu? Dye te kreye w, e Dye te kreye w a limaj li pou reflete, pou reflete l sou tè a. Men èske ou menm ou pran le swen pou reflete sa yo rele la gloire de Dieu sou tè a? E lè ou gade nan Sòm 82, le vèsè 6, li di, Vous êtes tous des dieux et le fils du Très-Haut. Kidonk, se pa mwen ki di w se Dye. Se pa mwen ki di w se Dye, se Labib ki di l ou se Dye. Li di, Vous êtes des dieux. Sa vle di ke nou se yon pakèt bann ti bondye ki sou tè a. Si w ap sèvi Bondye, ou se yon pakèt bann ti bondye ki sou tè a. E si w se dyab la w bay premye plas la, ou se yon pakèt bann ti fo dyab, e nou se yon pakèt bann ti fo dye ki sou tè a. Nou se yon pakèt bann ti fo dye ki sou tè a. Men, èske li pa enpòtan? Dye kreye Satan, Dye kreye linivè, li kreye tout bagay. Ou pa wè li enposib jodi a pou ta bay kòmsi Satan premye plas nan vi w? Kòm li kreyati de Dye menm jan avè w. Ou pa wè li enposib? Sof ke nou sipoze konsa, se Dye ki kreye Satan. Li kreye tout bagay, men l kreye Satan avèk yon misyon detèmine. E rekonpans Satan se lanfè etènèl. Rekonpans Satan, se lanfè etènèl. Men ou menm, Dye kreye w, li kreye w pou mache dans la domination. Bondye kreye w pou mache dans la gloire. Bondye kreye w pou mache dans la puissance. Bondye kreye w pou mache yon fason ki kòrèk devan l. Èske w janm pran le tan pou di, kisa m fè pou Bondye sou tè a? Kisa m fè pou Bondye? Kisa m fè pou m akonpli misyon m sou tè a? Èske w janm pran tèt ou, èske w janm pran le swen pou poze tèt ou kesyon sa yo? Jodi a m vin di w yon bagay. Jodi a m vin di w yon bagay, li enpòtan pou w poze kesyon sa a tèt ou, kiyès mwen ye? Epi w ap jwenn repons lan nan Jenèz premye le vèsè 26 ki di ke Dieu créa. Non, epi Dye di, Faisons l'homme à notre image et notre ressemblance et qu'il domine. Repons lan se la li ye, Bondye kreye w foto avèk li, li kreye w a limaj li, li kreye w a limaj li, enben li kreye w avèk resanblans li pou w kapab domine. Èske jodi a se ou k ap domine mond lan oubyen si se mond lan k ap domine w? Èske jodi a se ou k ap domine sou peche oubyen se peche k ap domine w? Èske jodi a se Satan k ap domine w oubyen w ap domine sou Satan? Bondye te kreye w pou w kapab di Satan li pa anyen. Satan ou pa anyen. Bondye te kreye w egzakteman pou w kapab bay yon eleman de repons avèk tout sa k ap pase nan mond lan, avèk tout sa k ap pase nan peyi nou. Bondye kreye w pou w kapab pote yon eleman de repons. Repons pa w la kisa w fè avè l? Potansyalite Bondye mete anndan w lan kisa ou fè ansanm avè l? Kapasite Bondye mete anndan w lan pou vin di latè men kòman pou fonksyone, pou vin di latè men kòman l dwe kanpe, pou vin di latè ou dwe evanjelize, pou vin di latè sa k ap pase yo li anòmal, paske Dye te kreye nou yon fason pou n domine, Dye te kreye nou yon fason pou n evanjelize nan yon fason ki nòmal. Men èske w janm pran le swen moun ki bò kote w la? Kiyès li wè nan ou? Moun ki bò kote w, èske wè nan ou menm yon pitit Bondye oubyen yon pitit dyab? Mwen vin di w ke Bondye te kreye w avèk tout potansyalite sa yo pou di a latè, men kòman wayòm syèl la fonksyone. Mes frères, mes sœurs, soyez vigilants, car le royaume des cieux est proche. Le temps est à la pluie, il n'est pas possible de rester au dehors. Donk mwen vin di w jodi a, kiyès ke w ye? Ou se pitit Bondye vivan ki anwo nan syèl la. Ou se yon ti Dye k ap ki la sou tè a. Èske se Satan k ap domine w oubyen se ou menm k ap domine Satan? Mwen vin di w ke resezi w paske w gen yon misyon espesyal sou tè sa. Bondye voye w ap vin akonpli yon misyon espesyal. M pa konnen nan ki, m pa konnen, M pa konnen kisa w ap fè. M pa konnen nan ki nivo w ye. Èske nan ki nivo w ye nan mond lan. M pa konnen èske se mond lan ki afekte w. Se li menm ki detèn sou w. Men Bondye pa t voye w pou mond lan te detèn sou w. Bondye pa t voye w pou Satan pran le, pran devan w pou l domine w. Bondye pa t voye w pou Satan mennen w. Bondye te voye w sou tè a pou vin di Satan l pa anyen e pou domine sou peche, pou domine sou mond tenebre sa a. Pou domine sou tout sa k kapab kanpe anfas ou kòm le néant, pou di non. Ce n'est pas le néant, paske mwen ankò m egziste. Toutotan ke m egziste sou tè a, le néant pa ka fè aparisyon l. Paske mwen m gen yon manda espesyal au service de Dieu. Mwen vin di w jodi a, ou se pitit Bondye, ou se kreyati Bondye. Resezi w, paske tan sa w ap viv sou tè a, li pa long. Resezi w pou antre nan destine w, ke Bondye beni w. Nou la pou yon pwochèn videyo. Bondye avè w, ke l gide w, ke l transfòme w, ke l chanje w. O non de Jezi m pwofetize sou lavi w, kèlkeswa baka ki t ap swiv ou, kèlkeswa men de malediksyon ki t ap swiv ou, mwen deklare ke gwo men Bondye ap pran men sa ke l detwi yo, ki te rann lespri w lou, ki fè w pa t ka tande la vwa de Dye, enben a lenstan menm mwen deklare sou lavi w, ke men sa disparèt sou lavi w, ke lavi w vin lejè pou tande la vwa de Dye, ke Bondye beni w.